TMK Mix Prod. Men verite pa kache mezanmi. Pataje l. Like. Abòne. Nan men videyo gade tout rès bout videyo n ap lage yo. Konsa, w ap rive devwale tout verite k kache anndan feyton sa. Gen pou di m. On bagay menm gen pou w esplike m. Pale. On w ap di Fafa m sa. Non monchè. Pawòl moun pale avè m, yo pa ret an sekrè. Oh, dakò. M ta renmen konnen sa. Bon, depi avan m vin la, m deja. W ap fè m baz malè Bondye. Malè Bondye. Baz sa. Ou p ap plede m, yo di m ou konn al ladan. M konn pase. M bezwen al nan baz sa. M bezwen plan baz sa. Kijan w ap fè ban mwen l? Lè konsa kèk moun ou gen ladan l. Depi e moun ou gen ladan l papa, ou pa menm bezwen di m bagay sa non. Non, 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 e pa moun. Kèlkonk, e pa moun bagay sa yo. M jis bezwen antre nan baz sa, paske m bezwen bagay, m bezwen plan l. M bezwen plan, kilè w ap ban mwen l? M pa konnen. Demen se 20 oubyen lòt semèn nan? Non. Demen, bon demen m ka al mennen w nan baz sa. Paske baz sa m tèlman konn anndan l. M konn tout bagay anndan baz sa nèt. Anben dakò freo. N ap desann oubyen n prale? N ap pran lari pou nou? Mwen m pral soti. Mwen pran lari wi mwen. Se m pral soti. Dat m pa wè w. Oh, m la wi cheri, e ou menm? Bon, ebyen kote nan baz ou nan pral la? Oh, jodi a m pa kwè baz ap reyini non. Oh, epi Amira nan baz ou ye la? E vre? M abiye vre men m pa konn si l ap, m pa kwè l ap reyini. Kòmsi n ap mache pou nou wè? N ap mache jis pou nou ka wè si. Oh, dat m pa wè w Miriam. Oh, pa t janm bèl. E vre? Ebyen mèsi. Oh, ou menm osi wi. Oh, mèsi. Dakò. Dakò. Oh. Ou bèl. Oh, mèsi. Èske ou pral nan baz jodi a? Wi, m abiye pou m al nan baz wi. Abiye w abiye pou al nan baz? Wi, men m pa konn si m pa kwè l ap gen baz non. Si l ap gen baz, ou prale? Wi, m prale. Ey, bon m di w yon bagay. Ou pa gen yon sè ou ki rele Michel-Ange? Oh! Michel-Ange? Mesye, jiska prezan m poko janm ka jwenn zonbi a non mesye. Bon, tifi a te di m konsa li gen, li bezwen moun ki pou akonpanye m, m prale. Kòm se mennaj Vensky li ye, m prale. M prale. Kote w konn Michel-Ange? Michel-Ange se sè m li ye wi. Oh, Michel-Ange se zanmi m li ye wi. Oh! E sè w li ye? Wi. Ok. E zanmi m li ye. Oh! Ebyen, n a ka fè l ansanm. Li t ap pale m de ou, li t ap di konsa, oh, lè m wè w nan baz. Oh! Li te konnen m nan baz? Mwen menm mwen di l konsa e mwen menm avè w ki nan baz ansanm. Oh! De kisa l t ap pale avè w? Li pa t ap pale de anyen, jis li te bezwen zanmi ansanm avè m, nou zanmi epi n ap pale de bagay nou. Li di konsa, m di l konsa ou nan baz ansanm avè m. Kounya la li di konsa ou l pa konnen si w nan baz. Kòm se zanmi m ou ye, si w di m, si w di m. Si w di l m nan baz. Kòm sa pa fè. Pa fè. Zanmi an pa ka kraze pou sa non, men m pa t vle konnen si m te nan baz. Oh. Bon li zanmi m, ou zanmi m, m pa ka di sa. Pinga w pran sa mal, pinga m di w pral pou al di l sa non. Oh, gad kouman ou bèl. Oh non, m pa sou moun cheri, m pa sou moun. Ebyen ok. Dakò. Sa k genyen ti kobi? Sa k pase ti mesye? Poze. Depi m ap vin ale a, sa w genyen m tande w ap plede pale. Non men, madan Vensky a frè m. Madan Vensky a manzè genlè an danje. Manzè di m konsa, fò pou m akonpanye l monchè. Pou akonpanye l nan kisa? Pou m akonpanye l, m pa konn nan kisa monchè. M pa konn nan kisa. M pa konn si an danje manzè an danje. Ah, bon, antouka la, talè la m pral kote l. Li te di m sa. A vle di, nan kèk pwoblèm li genyen? Wi, genlè sa. Anben, si w wè sa, konnen fò w ede l wi, papa. Non, m ap ede l. Men yon sèl bagay, m ta swete w pa fè mal, paske depi m ap vin la, m tande w ap pale yon pakèt bagay. Non, m pa pale. E bagay sa mwen, e bagay sa m ap regle. Sa vle di w ap reflechi kouman w pral ede l. Yo. Men piga manzè, piga manzè kote l pral la, kèk kote l pral avè w men. Pou y al kraze djòl ou, tande papa. Ou janm konn moun ka kraze djòl moun? Gade. Wi. Ou pa janm kwaze avèk Black Bid avèk Soso? Pitit m pral ba w zen. Avanyè m ap monte anba, m kontre yon jenòm, li kanpe nan yon baryè nwa, epi l nwè, li rele m. Si l pa rele m, m pa wè l. E yon mayo ki te sou li, mayo a fè m wè l. Tèlman mèt pou misye, misye ap pale m de afè, oh, si m ap, si y ap kal avè m. Tèlman mèt pou misye, mèt pou misye jis. Moun pa joure konsa. Li pa joure, m pa ta joure l. E koulè ti gason an ye a, epi l kanpe nan baryè nwa ankò. Oh. Ebyen li nwa, sa ka rive. Sa pa anyen mezanmi. Epi l di e devan kay li kanpe, m oblije di konsa, yo fè baryè a menm koulè a figi l. Oh, ou blaze l, ou blaze l, ou blaze l. M pa t blaze l konsa non, e jan l kanpe a wi, li mal fòme. Oh. Pitit, ban m di w. M pral ba w yon lòt zen ankò. Avanyè ankò, m ap monte. M kontre yon jenòm. Li chita, li rele m. Li di w bòs la rele w. Oh, e sa w t ap mache fè? E pa menm jou a. Nya. M di w bòs, mande si e bòs ki. Bon, m pa panse w te ka move nan eta sa, vle di, yon moun di w pou w al fè yon bagay pou li, pou w akonpanye l al yon kote. Ou gentan motive nan eta sa? Non men, e se yon zonbi wi men. Yon zonbi depi semèn pase wi men. Depi semèn pase m ap tann zonbi an m pa ka jwenn li non men. E tèlman fè emèjennsi pou zonbi sa, se pa t zonbi sa, se ti dam sa pa t ap kwaze m. E lakay mwen m t ap rete. E nan nève, fè kòlè nan lari a ti dam nan vin kwaze m l ap bay men. Ban m esplike w. Yon ti dam l ap pase. Ou konnen depi fanm nan ap pase m pa ka pa rele l. Bòs ya gen timoun frekan wi. M rele tifi a. M di konsa, e tifi a m pale silvouplè, li gade m, li avanse. Mwen avanse, m satisfè. Mwen di, m di, mwen di bonswa, li di bonswa. M di konsa, ti cheri, yon bòs k ap pale avè w la. Li di ki bòs? Bòs pye? A mwen, pa ri monchè. Li di bòs pye? M di wi. Oh! E men, men, e ba yon fanm te ka di wi. Li di, li mande m si yon bòs. Manzè lave m byen lave. M fout manzè yon kout tan l ale, m fout yon kout mouchwa pip. E men sèl sa? Kòman ti dam sa rele menm? Monchè. Manzè gen yon ti non, Woodland. Oh! Manzè kore m, kore m. Ou byen jwe. Manzè kontre m anlè a, e pa de blame l pa blame m non. Ah non manzè ye manzè ye a tout moun nan zòn nan nèt m te di manzè sil pa pote lap trennen si manzè ta mouri li tap bon anpil li tap vrèman bon wi men yon sèl rezon pa touyel non papa manzè manzè pa fè manzè anyen pa fè manzè anyen manzè fout m yon kalòt wi frèm moun nan ka baw yon kalòt manzè manzè e ti sè mennaj mwen. Mwen nenpòt kilè m kwazel map remèt li kalòt manzè ti sè mennaj mwen. Bay vag bay vag a bay sa tande men. Non manzè frekan anpil monchè. Mwen di an si m touye manzè mennaj ou pap. Non. Ou pa dwe ap touye moun men. Mwen misye ap di m yon pakèt pawòl ki pa nan sans mwen. M bay misye yon kalòt m vire. Pandan m rive pi wo, m santi vant m ap fè m mal, m tonbe. Leve m ap leve m wè se levanjil la kanpe devan m nan. Lè m mande l sa l ap fè devan m nan, sa w konn manzè di m, o nan eta m te ye, si l pa t vin la, m t ap mouri. M pa konnen, m blame sè levanjil la epi m vire m ale. Bon m di w yon bagay Widland, si se sa w ap mache fè, konnen nou p ap ka zanmi. Depi dat menn map tann nèg yo la, nèg yo pa janm vini menn. Menm ke patwon an mouri, men sa n gen pou n regle a, fòk nou regle l. Paske manzè sipoze, bon, jan manzè vle la nap pran avè l konsa. Oh, kòman w fè pou pa zanmi? Oh, ou pa ka pwomennen ap joure tout ti mesye ki nan lari yo a, tout moun ou kontre, w ap joure yo. Sèl sè legliz la m te renmen pou te joure. M pa renmen lè w ap joure ti gason. Sa vle di se legliz la fè yon bagay ki mal oubyen? A depi w wè sa w di m se sa m ale. Poukisa w prale a? Kanpe la w ap pale. Non m prale. Bon, w al nan baz? Wi m pral nan baz. M ap pase kote yon moun. N ap kontre nan baz? Wi n ap kontre nan baz. Dakò. Kèt mesye. Mesye a te di m rele l, bon m rele l. Wi. Wi, alo, bonswa. Wi, se Michel-Ange. M ap tann ou menm kote m te rankontre avè w la. Yeah. Dakò. Li gen fou misye ap fè. Epi misye vin la, tou bon sou mwen. Bonswa. Wi, sa m te di w la, èske ou prè pou fè sa m di w la? Jis kilè w prale? Non, m pa pral lwen. Byen si ke yo ka vin jwenn mwen kote m kanpe a la. Men sèlman w ap fè yon ti deplase. Pandan yo parèt, m ap sèlman fè yon bri epi ou menm w ap vin jwenn mwen. Ou prè pou sa m di w la? Ou mèt fè bri a, ou te mèt wè m ale, ou mèt fè bri a, m ap la. Ebyen ok. M dakò. Ebyen ok, men m ale. Ok, mèsi. Fò nou rache manzè pak an pak. Ebyen sa m pral fè la, sa k gen, m prale. Jan m pral rive sou manzè la. Manzè genlè pou kò li. Ah, e ti manzè ki te frekan avè m nan wi. M pral rache manzè. Men sa n ap fè menm? Ebyen n ap tou rive sou li. Ebyen ann. Alon ti kenbe yo, ti kenbe a bèl. Oh, ti kenbe a fè m bèl. Malerezman yo pral pran nan men m, men m pral fè yo konn kiyès ki rele Michel. Yo. Sa k genyen menn? Si w dènye priyè w ap di. Sa k genyen? Kijan manzè a. Ti komi! Sa k gen la? Sa k gen? Sa k gen la? Kijan misye fè vin la menm? E mwen wi. Ou menm kisa? Mwen m lage pye m, m pa konn kilè. Woy! M pa pran. Woy! M pa konn kilè. M ap chèche nèg yo men m pa kwè youn nan nèg baz yo. E jodi a fò misyon an akonpli. Ay mwen m baz sa. Salut kòmandè. Mwen di dat mwen vin kanpe la kounya w ap vini. Ah m te gon bagay m t ap regle. Mwen pa t ka rele m pou te di m pa t ka vini, m te di m dlo m oblije mete m kanpe. Sa pa t vin nan tèt mwen. Tèt chaje. Kòman w ye? Mwen trè byen, ou menm? M byen gras a Dye. Ok. Jodi an la, m kwè w ap aksepte pou tout bagay. An palan de kisa? Ou konn kondisyon nou. Ou tounen sou bagay sa ankò? Ou pa gen anyen pou fè? Poukisa? Nou menm levanjil nou twò sanwont. Ou tounen sou bagay sa ankò. Sanwont? Wi. Tèt chaje. Nou sanwont? Wi. Poukisa n sanwont? Paske lè moun fè nou wont, nou toujou kontinye pale a moun nan. Si m byen konprann, ou fè m wont? Wi, paske m te di w pa pale sou bagay sa, mwen mwen retounen sou sa ankò jodi a. Ok, ki desizyon ou pran menm? M pa pran okenn desizyon. Desizyon sa w di m fè a m pap fè l. Ou pap fè l? Non. Ok. An bon, ou te konnen ou pa t ap fè l epi ou te ban m randevou, ou te di m vin rankontre avè w la. Bon, m panse w pa gen anyen pou w te fè, mwen m t ap pase jis. M te di sa, paske m panse m te gen kote m prale. M di m pa pral sa pou nan wout la. Ebyen ok, pa gen pwoblèm. Dakò. Pa gen, men m ta swete pou w chanje. M pap chanje mwen menm. Ou pap chanje? M pap chanje mwen. Janm vini mesye. Sa medam sa yo ap fè? Yo kite m chita la epi yo menm yo pa janm vini. M ap gade pou wè si y ap fè m chita la epi yo pa vini. Woodland menm di l ap vini li pa janm vini. Li dwe pa vini. Sa l ap fè? Oh, sa n gen n prese konsa? Sa n gen la medam? Sa n genyen? Pwoblèm sa. Sa n genyen nou di m non. N al, manzè mennen m avè l pou n al donke. Ou kwè pandan n rive nou pral, nou kòmanse deplwaye sou manzè menn. Lè n gade nou yon jenòm ki parèt dèyè manzè a, genlè manzè se yon gran gang li ye. Nou oblije kouri menn, si nou pa ka fè anyen de li. Lè n brake sou. Lè n brake sou manzè. Lè ke n rete n ba manzè de Enben yo t ap touye n la. Touye, pa gen touye monchè. touye. Nou pa t gen zam nan men nou? Sa zam nou te ka fè? Ou tande disparèt yo disparèt, w ap di si n pa t gen zam. Ou pa t ka ale pou te wè. Èske l wè kepi a? Lage kepi a atè. E ti mwen te mwen kepi atè, ti jennonm nan li parèt menm. E gade m pa wè yo non. Fò n rive sou manzè. M ap gade, m ap bay. Nou pa wè manzè? Non, nou pa wè manzè. Yo, men sa k fèt? A ou konn nèg poze men. Yo. Nan kaka manzè, ah, gade fò m ta tou fizye manzè jodi an la. Wè depi m ta kraze manzè men. Wè m ap plèk bòt, wè. M ap di w sa manzè fè men. Avanse m ap pale a manzè men. M fout manzè yon souflèt li remèt mwen ni. Wè la, jodi a pa gen depase. N ap tou fin a manzè. Men sa n ap fè, n ap fè yon ti desann la baz. De mwen kontra manzè fè, m pa nan kaka jan te fè. De nèg yo non frè, Vensky an frè. Fò n gade, fò n gade. Konsa non frè. Fò n gade. N ap desann. Ou konnen.